Bonjou, bonswa tout moun. E mwen salye nou, tou depan de lè ke ou pral gade m nan, e tou depan de tou de ki kote ke w ap gade m nan. E jodi an, e nou vini prezante w yon sijè ki ekstrèmeman enteresan e ke anpil moun ap kontan tande sijè an tou, ki se kisa kowonaviris aprann nou. E sijè sa, se yon sijè ki ekstrèmeman laj, paske n ap fè anpil detay sou sijè sa. E petèt nan pwochen live ke nou pral gen ansanm avè m, nou kapab fini de sijè a. Men avan menm ke mwen antre nan sijè an, mwen vle salye moun ki te swiv mwen yo samdi dènyè a. Mwen vle dedye avèk chak grenn moun sa yo yon remèsiman espesyal ak tout yon salitasyon. Paske sa ka rive, tou depan de sa ke mwen t ap afiche sou rezo sosyo an, yo te ka pa t swiv mwen. Men sa te fè m plezi ke samdi ke tout moun ki t ap swiv mwen yo. Maladi kowonaviris, maladi ke anpil moun konnen, maladi sa fè laraj nan peyi an. Maladi kowonaviris li fè anpil moun mal, li menm sikatrize anpil moun. Imajine w yon moun ki pèdi manman l, yon moun ki pèdi papa l, sa se yon bagay ki fè moun anpil mal. Men, pandan kowonaviris fè tout mal sa yo, ou kapab aprann tou de kowonaviris. Kijan kowonaviris kapab aprann ou? De avan kowonaviris, de moman kowonaviris lan, moman aktyèl lan, e apre kowonaviris. Se sa ke jodi an nou vin e pale avèk nou. Sou tout plan yo. Sou plan sosyal, ekonomik, espirityèl, jodi an n ap gen pou nou wè tout sa yo. Men, sijè a tèlman anpil, n ap plis santre jodi an sou sosyal lan. Kisa kowonaviris aprann nou sur le plan social? Anpil nou, anpil nan nou, lè sa ap byen mache, lè n ap byen viv, dèfwa nou konn bliye, nou bliye lavi. Nou konn pa teni kont de lavi. Nou bliye demen. Gen bagay nou ta sipoze fè, nou pa fè yo. Sosyalman palan, kowonaviris aprann nou avan, e gen bagay nou te konn fè yo, paske se ijyèn yo ye, tankou lave men nou, lè nou soti nan douch, oubyen nou soti nan fè nenpòt sa nou sot fè a, avan nou te toujou konn lave men nou. Men kisa kowonaviris aprann nou? Moman an, kowonaviris egzije nou pou nou lave men nou pi souvan. A chak repriz, kèlkeswa sa nou fè, avan li pa t konsa, men kowonaviris, pou moman, li egzije nou pou nou fè sa. Avan kowonaviris, anpil jèn, sitou jèn parèy mwen yo, gen anpil neglijans ke nou te konn fè. Sitou aprann kèk bagay o nivo entènèt. Men moman kowonaviris lan, li aprann nou avan neglijans ke nou te konn pran, sitou lè nou konn gen tan nou, nou konn pafwa pa itilize tan nou pou nou fè rechèch sou entènèt. Nou konn pran tan yo sèlman pou nou fè de bagay ki pa ase enpòtan. Men, jounen jodi an, kowonaviris aprann nou de anpil bagay sou le plan sosyal. Avan kowonaviris, mwen di nou trè byen, jodi a n ap plis santre sou sosyal. Paske l ap ase anpil e nou p ap pale twò anpil tou pou nou ta detaye sou tout plan yo. Men n ap rete sèlman sou le plan sosyal. Avan kowonaviris, se te konn lè n ap salye moun, se te anbrase, se te bo, anpil lòt bagay tou. Men kowonaviris antre, se salitasyon konsa. Tout sa kowonaviris avan, nan moman kowonaviris lan, kowonaviris aprann nou gen de bagay se pa yo ki ase enpòtan. Avan kowonaviris, dèfwa, anpil moun, sitou moun ki gen mwayen ki plis elve yo ekonomikman palan, dèfwa yo konn pran le plezi pou yo minimize moun dèfwa ki gen mwayen ki plis ba yo. Men kowonaviris li menm, li moutre ke pa gen moun ki lòt. Li touche tout kouch de moun. Tout moun arive sansibilize pa kowonaviris. E nou menm jèn tankou m yo, sa konsène tout moun. Moman kowonaviris lan, se pa yon moman, se vre li fè nou anpil mal, men se pa yon moman pou nou kite afekte nou twòp, pou l menm vin rann nou mal, men nou kapab itilize kowonaviris tou. Kòman nou kapab itilize kowonaviris? Nan moman an mwen konnen gen anpil moun fas avèk travay ki pa fonksyone, toujou gen anpil moun ki nan kay yo, yo pa soti. Men èske se yon moman pou dezole, pou santi w dezespere, oubyen pou santi ke lavi fini? Non. Jodi an mwen vle apwoche w pou mwen di w moman sa yo ou pa bezwen dezespere. Ou gen anpil, anpil, anpil bagay ou kapab fè nan moman kowonaviris lan. Kisa ou kapab fè? Kowonaviris, pandan ou nan kwarantèn nan, pandan ou lakay ou an, anpil jèn, sitou jèn ki k ap viv nan lòt peyi yo, tankou aletranje yo, telefòn ki nan men w nan, kote ou gen aksè a entènèt lan, moman kowonaviris lan, li ka pa yon tan pèdi pou ou. Pa pran moman sèlman pou kouche, dòmi, leve, men telefòn ki nan men w lan gen anpil kou. O mwayen entènèt ou kapab aprann. Tankou anpil jèn avan, yo konn pa preyokipe yo sou sa, men kowonaviris nan moman li aprann nou sa. Kowonaviris aprann nou nou menm jèn, se pa moman pou nou pou n ap jwe avèk lavi. Paske gen anpil jèn dèfwa yo konn neglije aprann. Kowonaviris li aprann nou, nou dwe aprann chak jou. Sa se youn nan bagay ke kowonaviris aprann chak grenn moun, sitou sou le plan sosyal. Ekonomikman palan, kowonaviris aprann nou tou. Kisa kowonaviris aprann nou ekonomikman palan? Gen anpil moun, sitou jèn parèy mwen yo, e mwen di jèn parèy mwen yo, sitou pou anpil jèn k ap viv nan peyi Chili, dèfwa nou konn ap anplwaye tan ke n ap anplwaye yo, sitou sa nan travay oubyen kenpòt ki aktivite ke nou konn ap reprann nan. Epi nou pa panse demen. Nou pa panse avèk demen. Nou pa panse si gen yon demen. Nou pa panse avèk lavi. Nou bliye lavi. Nou bliye lavi. Men moman kowonaviris lan, li aprann nou kote ou dwe te bidyatize tèt ou. Sa se youn nan bagay ke kowonaviris aprann nou. Kowonaviris aprè kowonaviris, tout jèn, mete sa nan tèt nou, kapab gen yon lòt mòd de vi. Monn nan kapab chanje. Donk, moun k ap viv nan peyi Chili, Mwen di moun k ap viv nan peyi Chili, se paske mwen vle eskize m oprè de chak moun k ap tande m yo, si mwen repete jèn, si mwen fè yon, mwen aksantye m plis sou jèn Chili, se paske pou moun ki fèk ap tande m, Ti Bonè Dovalè se yon jèn ayisyen ki rezide o peyi Chili. Mwen pa pale de objektif mwen, men mwen vle nou konnen tou, mwen plis gen yon ide de Chili ke peyi m, paske m ap viv o peyi Chili. Nan peyi Chili, aktyèlman la nan moman kowonaviris lan, gen anpil rankont chèf travay ap fè, anpil rankont ap fèt, se pa mwayen entènèt. Eske ou pa aprann de kowonaviris, ou menm ki te konn avan pa preokipe w de entènèt e telefòn ki nan men w lan gen anpil bagay ou te kapab fè avè l. Ou pa t aprann de telefòn ki te nan men w lan. Epi jounen jodi an, kowonaviris aprann ou se an liy anpil bagay fèt. Chili sitou, gen anpil rankont k ap fèt, se an liy ke yo fèt. La kowonaviris aprann nou. Mwen t ap pale nou de ekonomikman palan. Gen yon pawòl ke anpil jèn tankou m souvan repete. E mwen menm, mwen pa di ke yo mal repete l, men mwen menm si m t ap repete l, mwen te ka repete l nan yon lòt fason. Mwen te ka itilize l nan yon lòt fason. M ap di nan ki fason ke yo konn di l, anpil jèn. Mwen menm m ap di nan ki fason mwen m t ap di l. E men pou ki rezon ke m t ap di l. Anpil jèn souvan di, jou yo wè, se li yo konte. Jou yo wè se li yo konte, se pran plezi yo nan moman an, nan moman yo ye a. Yo bliye. Yo bliye demen. Yo bliye lavi. Yo bliye fanmi. E pafwa yo menm bliye pwòp tèt yo. Men kowonaviris vini li chanje tout bagay. Mo sa ke jèn yo repete an ki se jou yo wè se li yo konte tankou lè y ap pran plezi yo, y ap bwè, y ap banboche. Mwen menm si m t ap itilize mo sa, mwen te ka itilize l nan yon lòt fason. La n a pral touche plan espirityèl la. Mwen te kapab di l sur le plan spirituel. Jou mwen wè se li m konte. Mwen te kapab eseye mete m an amoni avèk avèk Kris lan. Mwen te kapab prepare m plis pou mwen te pou mwen te plis dwat devan Bondye paske jou mwen wè se li m konte mwen plis dwat devan Bondye si pafwa mwen ta pase pa lamò. Epi M ale jwenn, mwen sove, mwen ale jwenn Kris. Se sa, jous, nou te kapab di sa pito, nou te kapab anplwaye l nan sans sa. Jou, jou mwen wè a e li m konte, an nou, an nou anplwaye l pito pou nou mete nou plis an amoni, plis, plis an preparasyon avèk retou de Jezi Kris. Olye pou nou ta di jou nou wè e li nou konte an pou plezi ke n ap pran an, men li t ap plis saj si nou te itilize menm mo sa a nan kontèks kote nou ta renmen sove. Kowonaviris aprann chak grenn moun. Kowonaviris touche tout gwoup de moun. Sosyalman palan, ekonomikman palan, e li menm touche politikman palan. Kowonaviris aprann sosyalman palan, kowonaviris tou kapab aprann ou moun ki zanmi w. Kòman li kapab aprann ou moun ki zanmi w? Avan kowonaviris, paske mwen di nou n ap pale de avan kowonaviris, nan moman kowonaviris lan, epi aprè kowonaviris. Men sèlman n ap sèlman rete sou, sitou, plis santre sou, sou le plan sosyal. Sou le plan sosyal, kowonaviris avan, li kapab moutre w kiyès ki bon zanmi w. Yon egzanp ki klè, w ap viv an ekip moun, sa se sou le plan sosyal, w ap viv an ekip. Epi, nan moman kowonaviris, nan moman kowonaviris potko fè aparisyon l nan, nou tout t ap travay. Nou tout t ap travay, chak moun gen lajan yo, epi y ap fonksyone ansanm. Men nan moman kowonaviris lan, li kapab montre w tou, moun sa yo ke w t ap viv avè yo an, èske yo zanmi w tout bon vre? Kòman li kapab montre w? Avan, mwen t ap travay, e nou chak, chak moun te gen pati pa yo, e lè t ap, t ap rive, t ap, nou t ap gen pou n pran yon bagay, sa lè n t ap achte. Men kowonaviris antre, se ou menm oubyen se lòt nan tou ki k ap pèdi travay li. La a, sosyalman palan, kowonaviris ka pral, pral moutre w kiyès ki bon zanmi w. Epi m pèdi travay mwen avan. Se mwen ki pèdi travay. Epi nou t ap viv an ekip. Lè nou t ap viv avan kowonaviris, tout moun t ap travay, tout moun t ap move. Amitye a te byen, tout moun te fòse. Men pandan ke m pèdi travay lan, nan moman kowonaviris lan, li kapab moutre w kiyès ki vrè zanmi w. Kiyès k ap sipòte w nan moman kowonaviris lan. Sa a se youn nan bagay avan kowonaviris lan, sou le plan sosyal, li kapab aprann ou. Kowonaviris ka aprann ou kiyès ki bon zanmi w. Kiyès k ap sipòte w moman nou tout t ap viv ansanm nan, te toujou gen bèl vi lè nou t ap fonksyone an. Epi pandan youn pèdi travay li an, kowonaviris la tou kapab aprann ou kiyès ki efektivman vrè zanmi w lan. Kowonaviris, mwen pa vle pèsòn moun, se vre li fè nou mal, kowonaviris vrèman li kanpe anpil aktivite, men nou kapab itilize kowonaviris nan moman kowonaviris la. Pa sèlman kouche dòmi jan mwen m sot di nou an, men nou kapab tou aprann nan moman kowonaviris lan. Telefòn ke nou gen nan men nou, nou kapab aprann yon kou an liy e ki pap koute de anpil kòb tou. Aksè entènèt lan ou gen an, ou kapab itilize l nan moman kowonaviris lan. Aprè kowonaviris, se si chak moun dwe mete sa nan tèt nou, li mèt pa avèk 100 pou 100, men lemond ap chanje. Gen anpil bagay k ap fèt nan moman kowonaviris lan, pa etone li kapab tou kenbe. Paske teknoloji an nan moman kowonaviris lan, nou wè ke teknoloji an li vrèman, li vrèman avanse plis ke avan. Nou vin wè plis nesesite teknoloji an. Moman kowonaviris lan moutre w ke timoun lekòl yo ta dwe ap aprann an liy. Men avan kowonaviris, sur le plan politique, pa t gen elektrisite, nou pa t konn aprann timoun yo pou yo te aprann an liy, pou yo te gen, pou chak lekòl te gen aksè avèk yon òdinatè, chak timoun te gen yon òdinatè. Men kounye a nou wè moman kowonaviris, kisa li aprann nou? Li aprann nou ke anpil bagay ke nou te konn ap neglije, epi nan moman kowonaviris, li t ap itil nou. Aprè kowonaviris, bagay yo kapab chanje. An nou menm nan moman kowonaviris lan, an nou pwofite davantaj. An nou pa kite kowonaviris lan domine nou twòp etan yon pwoblèm, men nou menm, an nou itilize kowonaviris lan tou pou nou aprann, pa sèlman kouche, dòmi, leve lakay nou. Men, nou kapab aprann tou nan moman kowonaviris lan. Jodi an, se sèl sa ke nou vle santre plis sou le plan sosyal, kisa ke ou aprann de kowonaviris la. Nan pwochen videyo ke nou pral gen ansanm avèm, nap gen pou nou vin wè ansanm plis sou le plan politik, sou le plan ekonomik, men se jis e sa ke nou te vin esplike nou jodi a. Kòman kowonaviris ap pran nou sou le plan sosyal. Konbyen nan nou dèfwa nou konn santi nou siperyorize yon lòt? Nou santi nou pa nan menm nivo avèk yon sè frè nou, menm nasyon parèy nou. Nou konn prè a minimize yon lòt. Men, kowonaviris aprann nou pa dwe gen distenksyon. Kowonaviris aprann nou, nou tout se menm moun. Pa genyen pli rich, kowonaviris pa epanye e moun ki plis entèlektyèl. Kowonaviris pa epanye bo, li pa epanye lèd, men kowonaviris li afekte tout moun. Sèlman ou menm, kowonaviris aprann ou, ou dwe chanje de konpòteman, ou dwe chanje de mantalite. Mòd de vi ke ou konn ap mennen avan, ou wè ki kowonaviris vin rann ou pi mal si fas avèk mòd de vi ke te konn ap mennen avan. Kowonaviris aprann nou, nou kapab chanje. Lajenès, espesyalman nou menm k ap viv nan peyi Chili, gen anpil klave entènèt aktyèlman la. Tout sa w ap fè, se pa mwayen entènèt. Ou kapab peye, lè w achte labank, ou kapab peye kont kat de kredi w, pa yon mwayen entènèt, ou pa oblije deplase, men ou chita lakay ou, ou fè tout tramite yo an lakay ou. Men e ou menm jèn ki te Chili, ki pa janm pran letan pou te mete yon aplikasyon, yon bank sou telefòn ou, ou pa t janm pran letan pou te aprann yon klavye entènèt, epi ou wè moman kowonaviris lan, ou te kapab chita lakay ou, ou peye nenpòt kredi. Men neglijans ke ou te konn pran avan kowonaviris, jodi an ou pa wè li. Li afekte w plis? Ebyen pou rezon sa. Pa sèlman gade sa maladi kowonaviris ap fè nan mond nan. Pa sèlman gade mal kowonaviris fè w lan. Se vre li fè w anpil mal. Men tou, ou kapab itilize kowonaviris. Wi ou kapab itilize kowonaviris jan mwen di w lan. Paske Aprè kowonaviris atann ke bagay yo kapab chanje. Si w pa t ko fè l avan kowonaviris lan, ebyen pwofite okazyon moman kowonaviris lan ou kapab fè l. Avèk telefòn ki nan men w lan. Avèk telefòn ki nan men w lan gen anpil aksè. Ebyen, moman ke w pa al travay lan. Pa mete w nan yon pozisyon ou santi ou dekonsole, ou santi ou atriste, ou sèlman preokipe w de sa, de mal kowonaviris fè w lan. Ou sèlman santi ou tris fas avèk sa kowonaviris fè w lan. An nou pito itilize moman kowonaviris lan pou nou aprann. Paske bagay yo kapab chanje apre kowonaviris la. Wi yo kapab chanje apre kowonaviris la. Lajenès, tout moun konsène, tout jèn tankou ti bonè nou palè ke kap viv nan peyi Chili. An nou gade pou nou wè kòman nou menm nou kapab chanje, chanje de konpòteman fas avèk kowonaviris. An nou eseye itilize kowonaviris tou, pandan lap fè nou mal. An nou eseye itilize l. Jodi an, jan m di nou an, nou sèlman rete sou plan sosyal. Pandansetan, m ap konseye chak jèn nan moman kowonaviris lan aprann yon bagay. Nan pwochen videyo ke n ap pral genyen ansanm avè m, e n ap vini plis detay sou kisa ankò toujou kowonaviris kapab aprann nou sou le plan ekonomik, sou le plan espirityèl. Brèf, nou kapab pase sou le plan espirityèl. Avan kowonaviris, moun te konn neglije pou ale legliz. Moun te konn neglije pou al nan vèy de nwi. Men moman kowonaviris lan, tout pòt legliz fèmen. Anpil moun ta renmen ale legliz pou yo priye. Se domaj. Ou pa kapab. Men chak grenn moun k ap viv, eseye konsyantize w pou wè si kowonaviris se te lafen di monn, e ki kote ou ta prale? Kote ou ta pral pase letènite w? Sa a, sou le plan espirityèl, li vrèman enpòtan. Vrèman, vrèman enpòtan. Si kowonaviris se te lafen di monn, ki kote ou ta pral pase letènite w? Ebyen, kowonaviris aprann nou anpil bagay ke nou ta dwe chanje jan nou te konn konpòte nou avan. Si tout fwa ou pa pran maladi sa, ou pa mouri nan moman kowonaviris lan, ebyen itilize kowonaviris lan, aprann de kowonaviris lan. Aprann de kowonaviris lan. Apre kowonaviris, ap gen yon lòt vi. Men èske jan w te konn neglije avan, apre kowonaviris, w ap toujou konsa? Non li pa sipoze konsa. Jodi an, ti bonè nou pale, se sa li te vin konseye nou. N ap rete pou nou swiv sou le plan politik nan lòt videyo ke n ap gen pou nou wè ansanm. Men, mwen konseye nou, nou menm lajenès, pandan nou jèn nan, nou gen anpil opòtinite nou pèdi se koz nou an. An nou pa eseye pèdi twòp tan ankò, an nou eseye anplwaye tan nou, paske kowonaviris aprann nou anpil bagay e malgre li fè nou an mal, men tou si ou te eseye konsyantize w e mal ke kowonaviris fè w lan, li te ka pa t ap agrave konsa. Ok, mèsi avèk chak grenn moun ki t ap swiv mwen. E m ap toujou remèsye nou o fon di kè paske gwoup moun sa yo k ap swiv mwen an, mwen te ka chwazi fè yon, prezante yon lòt imaj sou rezo sosyo an, yo te ka pa t ap swiv mwen. Sa fè m plezi anpil. Ebyen, an nou eseye nan moman kowonaviris lan pou nou aprann. E n ap rete pou nou swiv swit sou menm detay sa nan yon pwochen videyo ke m ap pral genyen pou m fè ansanm avèk nou. Dakò? Mèsi.